Mesye, m ap peye w kòb limyè an. E ban m kòb limyè a, ban mwen, ban mwen, ban m lajan. M vin touche yon kòb nan men w, ou ap peye kòb limyè, w ap peye kòb kouran. M ap peye w li an likid, ou konprann? An likid? Qu'est-ce que ça veut dire, an likid? Ou pa konn sa sa vle di? Timoun piti ou ye? Yo, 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 yo! Oh, sa k gen la, men? Sa k gen, patnè? Poze, men. Yo lakay ou m sot la, men, ba ou, men. Sa lakay mwen. E mande, mande pou ou, men, yo di m ou fè la. Yo, m, patnè, gon pwoblèm la, yo, m fou, wi, men. Pwoblèm ou gen la, frè? Yo. Yo, m gen yon kòb kouran lakay la, la, men. Pale cho, kisa w bezwen, kisa w vle? Jere patnè w, men, gad pou wè, men, si w wè yon ti bras prete m la, men. Prete w menm? Wi, men, 9000 goud m bezwen prete la, wi, men. Pwoblèm, mwen menm anpil nan nou, konsa ke m pa renmen prete nou kòb, nou menm anpil Ayisyen Sendomeng isi a la. Lè pou n prete, nou fè figi nou fennen fennen pou n vin dèyè kòb prete. Ah, monchè, men lè pou n remèt, nou tankou lyon. Tande sa w, ban m di w, tande. Nou tankou lyon. Nan sitiyasyon nou ye a, tout moun ka ladan l, paske w konnen vi Sendomeng nan se yon pasaj oblije. Men tout sa w ap di a la, pandan w ap prete l la, ou di tout pawòl sa a. Lè pou remèt la, w ap ban m dan di isi a la. Non, monchè, m ap remèt ou l, wi, men. Ou ka menm pran ti gele pou bat. Wè, men, yo m tèlman, menm madanm mwen ap bay tèt li pwoblèm la, wi, men, pou sa, wi, men. Bro, si m te wè m fè wout la, tcheko lòt nèg. M pa gen. Gad pwen si w ka jere patnè w. Mwen pa genyen. Ban m kòb la non. M ap peye w li an likid, kòman pou m ba w kòb la? Ou wè kòb nan men m? M di w m ap peye w li an likid. Men fòk ou konprann, ou pa yon timoun piti. Gade anpoul limen lakay ou, anpoul ap limen, gade anpoul ap limen, w ap boule kouran, w ap itilize kouran nan entènèt, w ap, tande m, w ap gouye sou TikTok, w ap gad televizyon, madanm ban m kòb kouran an. Ban m di w, ban m di w, kòm mari m pa la, m ap peye w kòb limyè a. W ap peye m kòb limyè a. Wè, gade. Gen bagay, ou wè sa? Ah bro, monchè, silvouplè, man. Mwen pa gen, Ok, ban m di w, so, kòm m pa gen pwoblèm, man, mwen vi a konsa li, m ap ba w kenbe kabann ki lakay la, man. M reziye m dòmi nan salon. Mwen pa genyen. M ap reziye m dòmi nan salon, man. Ah, monchè, nou menm Ayisyen, men nou tou panse mal, mal, man. Ou pa tcheko lòt nèg, men m pa genyen. Jodi a e pa m demen ka pou ou tou, man. Pou sa m wè fon nèg la, gon kòb li te prete w. Ah, monchè. Ou menm ta prete lajan. Non, misye menm, misye m te fè sa, misye pa moun menm, menm. M pa ka prete kòb nan men nèg la, e madanm mwen l bezwen itilize. Depi m di w moun, e madanm mwen l bezwen itilize, m ap tou touye w mwen menm. Dèske m te wè. Ayiti pa ban m manti, Ayiti wè tcheko lòt nèg. Ah, monchè, gad pwen si w ka jere. Yo pa t fè lawout, m tcheko lòt nèg. Pa gen. M kanpe m la menm, bòs ou bagay pi enpòtan w t ap di, papa. Antouka, lage non. Tcheko lòt nèg. Lavi e konsa, menm. Pa danje, frè m. M p ap dekouraje, non, menm. Sa m ta fè la? Ta met ba yo nan plan, menm. Ou cheri? Ou dous anpil wi. Ou sere. Ey, ban m di w, ap fè gwav lave devan w, ki yon fè sere konsa. Ey, cheri! Bonswa, mesye, men kòb kouran. 9000 pèso. Men m peye kouran deja wi. Ou peye kouran deja? Wi, pa enkyete w. M touche kouran deja. Ou pa t gen kòb, bebe? Men resi a. Oh!